Finalman, mesye dam, nou konnen ki konsèy mwen ta ban nou? Paske si n ap viv ansanm epi tout tan nan vye diskisyon k pa janm ka fini, solisyon an se kite pou n kite nou youn lòt wi. Paske imajine, Ti Cholin ou menm, bouch ou 17 longè. Plezidò menm move tankou kong. Enben, pou kè nou toude ka kontan, ke n separe n fini. Enben si Plezidò santi l gen gason nan kanson l vre, se pou l separe pou m wè l. Li pa separe. Se pou l bwote tout afè l al jwenn lòt fanm li yo. An, kòmsi la Ti Cholin, se panse w panse m pa ka kite w ki fè w ap ban m tout pwoblèm sa yo? Enben, e pou fòse m rete. M poko vle ale, m pa ale. An, tout lasent jounen, jamè kite lespri m anpè. Ou fè tansyon m monte, ou fè sik mwen monte, epi w panse ke w ap ban m presyon, m pa ka ale. Si m te vle ale, te kwè m ta prale deja. Ti Cholin, pa betize w avè m tande. E gason wi k nonm. Se vre ke m pa ta dwe antre twò fon nan afè nou non. Men jan m ap gade nou la tankou de towo gwonde, ou kwè solisyon an se pa kite l ye? Ou pa vin fè m kite ou menm, se nonm mwen w bezwen pran nan men m Sisèt. Wa yan tande. De tout fason, m panse se pa t ap on peche non si m ta etire pongongon an nan men w. Ou pa vin etire l, cheri m renmen w tande, pa okipe moun. Finalman ou pa konn sa w vle ou menm.